Yo, sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Byenvni sou yon lòt videyo. Sou videyo jodi a, nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan, de kesyon ke nou toujou ap poze m guys. Jodi a m vin avèk repons lan pou nou. E avan n kòmanse ak videyo a, m ap di nou si n poko abòne ak chanèl la, pa bliye, pa ezite fè sa kounya la. Ou menm ki deja abòne deja, m ap di w mèsi, mèsi bokou. Epi pa bliye like videyo a, kite kòmantè, kenenpòt kesyon ke ou genyen. Nou kapab swiv mwen sou Facebook, nou kapab swiv mwen sou Instagram. Epi kenenpòt kesyon ke ou genyen, ou kapab kite kesyon pou mwen nan kòmantè, oubyen ou kapab ekri m sou Instagram. Ok guys, jounen jodi a m vin pale nou de konbyen kòb ou kapab touche si w ap travay nan domèn sa yo isit o Meksik. Pa egzanp, nou toujou ap poze m kesyon, gen anpil moun ki poze m kesyon sa, konbyen kòb on moun kapab fè si w ap travay nan truck isit o Meksik. Pa egzanp, nou kapab wè gen yon gran diferans yon nèg k ap travay nan truck Etazini oubyen Kanada. Diferans lan ap vrèman gran, pa egzanp. Paske lè w ap konpare dola kanadyen an e dola ameriken an avèk pèso meksiken an, gen yon gran diferans. Men, kòb ke yo peye w isit o Meksik la, si w ap travay nan truck, se yon kòb ki vo lapenn. Avan m fè videyo sa guys, m mennen ankèt, m chache konnen, epi pou m kapab vin avèk yon bon repons pou nou. M pa ko travay, m pa travay nan domèn sa, men m gen moun mwen k ap travay nan domèn sa, m gen zanmi m ki fè domèn sa isit o Meksik. Sa fè m fè rechèch la pou nou, epi m kapab vin avèk bon repons. E isit o Meksik, si w ap travay nan truck, kantite kòb w ap touche a vrèman varye, li varye. Pa egzanp, gen plizyè konpayi, epi gen plizyè direksyon ou kapab travay. Pa egzanp, m kapab di w si w ap travay de yon eta a yon lòt eta. Bon, anfèt, lè w ap travay nan truck, se kote yo voye w, se la w prale. Yo gen dwa ba w, ou gen yon chay ou pral pote ale, ann di de Ciudad de Mexico a Juárez, pa egzanp. Ou de Ciudad de Mexico a Cancún. Kote yo voye w, se la w prale. E lè w ap travay nan truck tou, ou ka fè kenenpòt yon semèn ou poko janm antre lakay ou. Sa depan de konpayi a e kisa w ap fè, kisa w ap pote nan truck sa, kisa w ap transpòte. Ou konprann sa m ap di nou an? Se sa k fè tou pri a varye. Pa egzanp, yon moun k ap travay nan truck de eta a yon lòt eta, moun sa touche ant de 20 000 a 33 000 peso pa mwa. Ou konprann sa m ap di nou an? De 20 000 a 30 000 peso pa mwa, sa depan de konpayi a. Epi gen konpayi tou, pa egzanp, gen moun k ap travay nan truck, ki, pa egzanp, konpayi UPS. Moun sa yo fè livrezon. Pa egzanp, yo pran, ann di, truck la depi Etazini, vini isit o Meksik avè l. Moun sa yo travay nan, m kab di w, konpayi ki fè livrezon, pa egzanp. Pa egzanp, lè w achte bagay sou Amazon, tout bagay sa yo achte sou Amazon, tout bagay sa yo, lè y ap vini isit o Meksik avèk yo, yo kapab pran yo depi Etazini, vin o Meksik, oubyen tou yo ka al pran yo nan dwàn nan, vin avèk yo isit o Meksik, nan dwàn. Ou konprann? Yo ka pran nan dwàn, vin avèk isit o Meksik. Moun sa yo tou, yo touche antre 20 000 a 33 000 peso pa mwa. Se yon kòb ki vrèman, m kapab di w, ki vo lapenn paske prèske pa gen pèsòn moun ki touche kòb sa isit o Meksik. E an pèso. Ou konprann? Prèske pa gen pèsòn moun ki touche kòb sa isit o Meksik. Epi, m kapab di w tou, gen moun, gen lòt konpayi, pa egzanp, ki, gen moun k ap travay nan truck tou, ki sa yo fè, se pran yon bagay de la pou y al mete l a 30 minit de distans ou 1 èdtan de distans. Travay sa yo, se pa yon travay ke w ap fè yon jou nan wout, se pa yon travay ke w ap fè demi jounen nan wout. Travay sa yo varye, kòb ou ka touche ladan yo, selon rechèch mwen fè, kòb ou ka touche nan truck sa yo, lè w ap travay nan truck sa yo, ou kapab touche ant 12 000 a 22 000 pa mwa. Ou konprann? Men, ann di l, majorite Ayisyen m konnen nou menm nou toujou ale pou sa k pi wo a. Si w ap travay nan sa k pi wo a ki se de yon eta a yon lòt eta, ou konprann sa m ap di nou an, n ap touche antre 20 000 a 33 000 pèso pa mwa. Avèk sa, w ap gen bon ti lajan nan men w. M kapab di w ap gen bon ti lajan nan men w paske isit o Meksik ou kapab lwe, si w ap touche 33 mil peso pa mwa, ou kapab lwe yon chanm kay, ann di yon apatman 7000 peso, yon bon apatman ki gen figi, epi ou kapab achte ti machin prive w, epi si w avèk fanmi, ou ka gen ti madanm ou avèk pitit ou ansanm avèk ou, w ap viv byen baz. Konprann? Lè sa w pa menm bezwen al tye tèt ou Etazini. Si w gen mwayen pou w antre Etazini, w antre Etazini, men si mwayen an pa vini tou, ou poze w, w ap travay nan truck isit, w ap bèl. Konprann sa m ap di w lan? Men se kòb sa w kapab touche. Epi gen moun tou ki poze m kesyon, yo di m ke konbyen kòb yon moun kapab touche isit si w ap travay nan call center. Se menm jan an tou. Nan call center, si w ap travay isit nan call center, sa depann nan ki pwojè w ap travay nan call center a. Paske gen pwojè customer service, gen pwojè sales, ki se vant, lè w ap vann. Epi gen pwojè tech support. Tout sa yo gen pri pa yo, epi tout konpayi tou gen pri diferan. Sa ki pi fasil isit yo, ban m di w. Gen youn isit ki rele Teleperformance. M kwè genyen an Repiblik Dominikèn tou. Gen nan plizyè peyi nan Lamerik Latin nan. Teleperformance isit peye w, pwojè pi wo Teleperformance genyen an peye 18 mil pèso pa mwa. Ou konprann? Li gen pwojè an espanyòl, an anglè e an fransè tou. Pwojè ki pi wo ke l genyen an ki se an anglè, li peye 18 mil pèso pa mwa. Epi gen lòt call center m konnen, gen youn ki rele T-Tech. T-Tech tou, li peye, m kwè li gen yon pwojè aktyèlman la ki peye 15 mil pèso pa mwa. Sa se pwojè ki pi chè ke l genyen. Men nan tout sa yo, sa se base salary. Sa se kòb baz la ke w ap touche. Epi gen bonis tou k ap vini. Paske pa egzanp isit, nan Teleperformance, yo ba w yon ti kat ki rele Vales de Despensa. Kat sa yo mete, m kwè, 1000 pèso chak mwa sou li pou al achte manje, pou al fè ti acha, ou konprann? Epi yo ba w yon bonis pou pèfòmans ou. Si w bay yon bon pèfòmans nan mwa, ou bay yon bon rezilta, yo ba w yon bonis. M kwè bonis sa a, m kwè l te 4000 pèso. Sa depan, tout konpayi gen sans pa yo ke yo fonksyone. Ou konprann sa m ap di w la? Pa egzanp, kote m ye a nan call center ke m ye kounye a, mwen menm m ka di nou sa, m p ap di nou egzakteman konbyen m touche, men nan bonis, nan sèlman bonis, m konn rive fè kenenpòt sèlman 10 mil pèso nan sèlman bonis. Ou konprann sa m ap di nou an? Call center yo degaje isit. E mwen menm isit, m toujou ap chèche call center ki pi chè a, ki peye pi wo a. Call center sa m ye a, li peye miyò ke Teleperformance, miyò ke anpil lòt call center. Sa fè m ladan l. E vann m ap vann. De bonis, yo peye w kenenpòt, ou ka fè kenenpòt 10 mil pèso, sèlman bonis. Epi, chak mwa yo ba w 2500 pèso de vale de despensa, sa m di nou an, pou al fè acha, fè ti makèt. Vale de despensa, m konn avèk vale de despensa, m konn plen yon charyo, epi nou met lakay mwen pou tout mwa. Ou konprann sa m di nou an? Epi, chak vant ke ou fè, paske vant w ap vann, w ap vann, chak vant ke ou fè, ou gen lajan w ap touche pou vant sa yo anplis tou. Epi lajan ke y ap peye w pa mwa, ki se base salary yo, li apa. M pa menm pale de li menm. Sa vle di, depi w ap travay nan call center isit, ou ka byen pase, ou ka byen fè l. Ou konprann sa m di nou an, guys? E pou tout moun ki te gen dout de sa, isit, depi w gen bon ti anglè w sou ou, epi anpil ladan yo tou mande pou gen ti espanyòl sou ou tou. Gen lòt si w jwenn yo, ou pa pale espanyòl, ou ka frape. Men gen anpil ladan yo ki mande w tou lè de. Fòk ou gen espanyòl e anglè. Pa egzanp, menm lè se moun Etazini w ap rele, se moun Etazini k ap rele w, Etazini gen anpil, anpil moun ki pale espanyòl. Sa fè ke yo bezwen moun ki pale tou lè de. Si w pale tou lè de, ou deja fèt. Epi gen moun ki poze m kesyon tou, konbyen kòb ou kapab touche si w ap travay nan otèl oubyen restoran. M kapab di nou tou, menm jan, menm ti bagay la guys, e si w ap travay nan otèl oubyen restoran, pri a se menm nan. Sa ki ede w anpil lè w ap travay nan otèl, se sa ki rele propina. E lè w ap travay nan restoran tou. Pa egzanp, lè moun nan vin manje, l fin manje, l ka kite yon 50 pèso nan men w, 100 pèso nan men w. Kòb sa tou, pafwa li pi wo ke sa w ap touche pa mwa. Men konbyen kòb ou ka touche pa mwa isit, nan otèl e restoran, e antre 8000 peso a 10,000 peso. Gen sa ki pi mwens kòb, mwens chè tou. Men, antre de a se 8000 peso a 10,000 peso. Jan m di w la, depi w bay bon sèvis nan otèl la oubyen nan restoran, moun ki vin manje a oubyen ki te vin dòmi nan otèl la kèlkonk, toujou bay yon ti propina. Propina, pafwa lè w ap adisyone tout sa w jwenn nan propina, pafwa l konn menm pi wo ke sa yo peye w pa mwa. Oubyen tou, pafwa l pi ba. Men guys, se kesyon sa, se repons sa m te gen pou nou. Videyo a m p ap fè l pi long. M se just vle ba nou repons de kesyon sa yo. Plis sou nèg ki te toujou ap poze m kesyon konsènan de truck yo. Se kòb sa w kapab touche isit o Meksik si w ap travay nan truck. Antre 15,000 peso a 33,000 peso pa mwa. Ou konprann sa m di nou an guys? Epi m pral kite, nou pral wè sou computer m. M pral kite pou nou non tout konpayi ke nou, ki genyen yo, ke nou kapab travay avèk yo isit o Meksik. Pa egzanp, mwen menm isit o Meksik, depi w wè m pa gen travay, m pa janm mande pèsòn ede m chache travay, bagay konsa. Paske nou gen entènèt. Majorite konpayi ki genyen kounye a yo, konpayi ki klere, k ap fonksyone byen yo, tout sou entènèt. Ou sèlman antre sou entènèt, epi ou mete, ou fè rechèch travay, w ap jwenn travay, w ap jwenn travay, nimewo telefòn yo, sèlman rele yo, oubyen ou ka jwenn fason pou tou postile online. Epi ou fè sa, epi byen rapid yo rele w. Pa egzanp, mwen menm m pral montre nou. M gen yon travay la ki fèk rele m la. Bon, m gen pitit mwen ap jwe ak telefòn mwen. Men, m gen repons yo sou telefòn mwen, m pral montre nou rezilta. Yon dam m sot pale ansanm avèk li, ki ofri m yon travay pou m al travay Cancun. Ke kote ou kapab touche sèlman base salary 30,000 peso. Aprè de sa, e vant li ye tou, paske mwen menm aktyèlman m renmen travay nan vant anpil. Epi, apa de sa tou, chak rezèvasyon ou fè, chak vant ke ou fè, tout bagay sa yo, ou gen anpil lajan w ap touche sou sa. Pa egzanp, 30,000 peso a, avèk vant ke ou fè yo, ou ka vin double 30,000 peso a ki ap peye w lan. So, ou konprann? Isit gen travay, gen travay, sèlman ou bezwen gen ti espanyòl ou sou ou, si w gen ti anglè w sou ou menm se sa nèt. Epi pa parese, gen sèvèl jan yo di an Ayiti an. Depi w gen sa patnè, depi w gen bon detèminasyon, w ap reyisi rèv ou baz. Konn sa m di nou, ou pap menm bezwen wè Etazini devan w. Pa egzanp, gen moun Etazini menn, epi gen moun isit o Meksik ki miyò pase yo. Etazini, lefètke w touche yon dola, sa pa vle di ke bagay la bon pou ou, ou pral keyi dola nan pye bwa. Ou touche yon dola, ou depanse yon dola tou. Gen moun m konnen, paske mwen menm avèk Ameriken m ap travay, gen Ameriken ki Ameriken m konnen, yo toujou ap di w ke sa yo touche pa mwa a pa menm rann pou yo kapab rezoud pwoblèm ke yo gen pou yo rezoud. Ou konprann sa m di w lan? Paske mwen menm m t ap travay avèk Ameriken nan yon konpayi kote m t ap touche nan men yo. Ou konprann? Rele yo sou telefòn pou m touche nan men yo. Gen konn ap kriye, yo pa gen kòb. Kòb la sèlman rive nan men yo. Ou konprann? Sèlman konnen gen may, gen detèminasyon epi pou konn sa w ap fè men, pou konn sa w ap reyalize. Ou konprann sa m ap di nou an? Ok guys, se la n ap kite videyo a, epi si n gen nenpòt kesyon, nou kapab kite kesyon pou mwen nan kòmantè. Epi, jan m di nou an, nou kapab swiv mwen sou Instagram, swiv mwen sou Facebook, epi n ap toujou an kominikasyon guys. Mèsi anpil nou menm ki deja abòne, si w poko fè sa, fè sa kounye a guys. N ap wè sou yon lòt videyo. Ciao!